Bonjou, bonjou, bonswa pou tout fanatik YouTube mwen yo. E jodi a ankò se yon lòt plèzi pou mwen pou m fè ti moman sa a, pou m pase ti tan sa a avèk nou. E m pap janm sispann di nou mèsi pou kolaborasyon nou, pou sipò nou, e pou jan nou kenbe m nan travay la. Sa fè m plezi anpil, sa fè e m tou mande nou pa janm neglije, pou n pa neglije e pataje videyo yo avèk zanmi nou, pwòch nou, ou konprann, pou travay la ka avanse. Bon, maten an, ti pale m pral fè avèk nou, e se sou menm pwoblèm Ayisyen an Repiblik Dominikèn yo. E byen ke nou konnen, bon, Dominiken an, ti jwèt yo rele poupe a pou Dominiken se Ayisyen. Fatra y ap bale devan pòt yo chak jou a, pou yo se Ayisyen. Pwoblèm yo genyen lakay yo, se Ayisyen. E pwoblèm yo panse yo ka genyen nan yon fiti, se Ayisyen. Sa fè, yo pa janm sispann gade nou nan miwa. E yo p ap janm sispann pran move desizyon kont nou. E yo p ap janm krent pou y al nan Nasyonzini, pou y al kote yo vle, pou y al denigre Ayisyen ak Ayiti. Se yon bagay, tout Ayisyen klè nan sa. E kòm m konnen gen anpil moun, mwen menm m se yon moun ki dirèk. Ou konprann sa m di w la, se sa m toujou di tout moun. E chanèl mwen an pa yon chanèl m gen tankou menm jan a tout moun. M gen chanèl mwen an pou m eksprime santiman m. Ou konprann sa m di w la, m fè chanèl mwen, m kreye chanèl mwen, m lage yon videyo, de twa moun wè l, bon, m santi m kontan. Men apa de sa, m pa chache, m pa bezwen anyen ankò. E si nan yon fiti, chanèl la ta pote yon benefis pou mwen, m ap pran n a kè kontan. Men pou le moman, se pa sa k enterese m. Se sa k fè m mande nou, pran san nou, gade videyo yo, pataje yo, paske mwen menm tout sa m ap di, m pa di yo, etanke Ayisyen m di yo nan enterè m, m di l pou nou tout. Sa m di pou tèt mwen, m di l pou nou tout. Ou konprann sa m di w la? Paske chanèl la, non chanèl la ki se Mouvman Patriyòt la, m pa ba li l konsa konsa pou jwèt. Ou konprann sa m di w la? M te chwazi, m te gen anpil non nan ajanda a. E se sa m wè ki te wè ki te pi bon, se li k posib, m li m lage. Ou konprann sa m di w la? Pou mwen menm, se yon chanèl ki trè sinifikatif. Ou konprann sa m di w la? Li trè sinifikatif. Se pa yon chanèl m kreye tankou pou m, pou plezi. Non, non. M fè yon chanèl, e Mouvman Patriyòt la, se pa pou di se yon mo m anni m renmen konsa, se yon m lage l. Non. Mwen menm k ap pale avè nou an, se vrè patriyòt. Se yon patriyòt mwen ye mwen menm. Se yon patriyòt mwen ye. Mwen menm, mwen m prè pou m bliye tèt mwen. Pou m fè tout sa k posib pou Ayisyen e Ayiti. Se sa ki yon patriyòt. Alò, ti desizyon k ap pran yo la a, poko janm on ka nan desizyon otorite ayisyen yo ta dwe pran. Ou konn pou ki? Dominiken an, li woule nou twòp, li jwe nou twòp. Epi, byennèt yo depan de nou. Sa k tiye m, lè yo pale w, yo di w konsa, Ayiti se dezyèm sosyo komèsyal yo. Non, e pa vre. Ayiti pa ka dezyèm sosyo komèsyal Repiblik Dominikèn. Si y ap met kat la sou tab la, si y ap jwe jwèt la byen, y ap jwe klè, se pou yo di Ayisyen se premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm. Yo pa gen dwa pou y ap di nou se dezyèm sosyo. Non, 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 non. Nou pa ka dezyèm sosyo komèsyal. Nou premye, nou dezyèm, nou twazyèm, nou katriyèm. Bon, menm petèt senkyèm. Mache a ki fèmen, ki te fèmen, m wè al ouvè mache. Ouvè mache a pa itil anyen. Afè pou di Dominiken di yo pral nan yon enstans entènasyonal pou afè komès, pou afè mache, pou afè taks Ayiti enpoze sou kontenè k ap antre, k ap soti isit al ann Ayiti. Sa yo e rans yo ye. Yo pa prale vre. Yo di sa men yo pa prale paske yo gentan konnen yo p ap gen rezon. Fatra yo vann ann Ayiti, yo vann non yo. Se nou menm sèlman k achte yo. Pou di yo pral, yo y al siyen akò komèsyal avèk Ekwatè. Ekwatè p ap pran nan men yo. Sistèm sanitè Ekwatè a pi modèn ou pi elve ke isit. Ou konprann? Kontwòl sanitè yo a pi bon ke Repiblik Dominikèn. Piga Repiblik Dominikèn si l al chèche akò komèsyal avèk, al siyen akò komèsyal avèk Ekwatè, li p ap pote anyen pou yo. Non sèlman Ekwatè lwen yo, lè fini, vye tenten y ap vann Ayiti yo, Ekwatè p ap pran nan men yo. Ou pa konprann? Ekwatè p ap pran nan men yo. Sa vle di se ti mouvman y ap fè pou yo wè. M pral di w yon bagay byen. Mwen menm, m pa bezwen pou otorite Ayiti yo defann Ayisyen nan afè imigrasyon. Non. Paske tout peyi gen lwa yo. Ou konprann? Si yo vle mete tout Ayisyen deyò nan 24 è, pou yo fè l. Men nou menm, nou menm kote nou ka make yo a, se pou nou make yo. Li pa gon rezon pou Ayisyen ap bese lè bra devan Dominiken. Li pa gon rezon pou sa. Granmoun se granmoun, m te di l deja nan yon videyo m te pibliye. Granmoun se granmoun. Imajine w byen. Chita pale avèk Dominiken pou ki sa nou pral di? M poko kritike prezidan Jovenel. Paske m wè misye poko, m poko wè, m poko wè l gon volonte pou l chita avèk yo. Mwen se sa m renmen, pa chita avèk yo a, se li, se li m renmen. Men si m te wè prezidan Repiblik Dayiti a te bezwen, te bezwen reyini, m ta pral mande l pou kisa l ap reyini. Reyini, kisa w ap chèche? Si nan tèt ou gentan konnen kèlkeswa ou te reyini 20 fwa pa semèn, ou pap, li pap pote yon solisyon, poukisa w ap reyini? Men byen ke m pa wè misye gen volonte reyini avèk yo, bon, m felisite prezidan an. Konprann? M bat gwo bravo pou prezidan m nan. Paske l pa t ap itil nou anyen. Pi gwo vye politik sal yo jwe avèk nou la a nan moman an. Gen anpil mesye yo k ap fè yon bon travay. Bon travay. Li gen Devenèt, li gen Mèsidye e Paspò Seksyèl. Mesye sa yo ap fè yon seri, ap fè yon bon travay. Bon, m anbrase travay mesye sa yo. Men gen yon pwen m pral touche la, petèt yo menm yo gen dwa, yo te gen dwa gen nan ajanda men yo potko fè l. Afè paspò ayisyen k ap fèt an Repiblik Dominikèn yo. Sa se youn nan pi gwo pwoblèm. Si prezidan peyi Dayiti a oubyen si yon delegasyon ayisyèn ta vin chita avèk dominiken oubyen nenpòt kote yo ta chita a fè fòk tèm sa yo ta dwe mete l sou tab. Kòman pou otorite Ayiti yo, minis dè zafè etranjè ayisyèn nan bay fè paspò pou ayisyen epi dominiken an jwenn mwayen fò w peye l 2500 pèso pou paspò sa a. Kounya m se ayisyen m al anbasad dayiti m fè paspò m, on paspò k pa gen anyen pou wè a repiblik dominikèn. Apre yo fin ban m paspò a, kounya si pou m met on viza pou m vwayaje sou paspò sa a repiblik dominikèn, pou m fè antre soti, fò m peye on 2500 pèsos. Otorite m, peyi m ki ban m paspò m, ki fè paspò m ban m, epi mwen menm pou m pral peye dominiken 2500 pèso. Hein? Ki lwa ki di sa? Ki lwa ki di sa? M pa, mwen menm, kòm byen ke mwen menm m pa yon konstitisyonalis, m pa gen, m gen yon lwa imigrasyon an la, men m pa li l. M pa li l konplètman. Men pa gen, li pa gen yon atik ki di konsa depi paspò a etranje a vin fèt nan teritwa dominiken an, yo gen 2500 pèso kòm amann yo dwe peye. M pa wè l non. Li pa genyen, li pa egziste. E yo fè non, nou aksepte l. Se sa k fè w wè dominiken, dominiken p ap janm respekte nou. Tout sa yo fè nou aksepte. Bagay, gade, bagay, bagay, bagay pou yo pa ta menm pale. Menm si l ta nan kè yo pou yo pa ta menm kite, menm si y ap pale pou yo pa ta, pou yo ta, pou yo pa ta menm kite l chape pou moun ta tande l non, yo fè l. Paske yo wè tout sa yo fè, nou aksepte. Tout sa yo fè, nou aksepte. Se sa k fè m lage videyo sa a maten an. M bezwen pou nou fè videyo a mache. Paske nou pa ka peye 2500 pèso pou paspò otorite peyi nou fè pou nou. Ki derespektan sa? Kit paspò a gen viza, kit li pa gen viza l tou blanch. Fòk ou peye 2500 pèso m tande pou dedwane paspò. Paske se an Repiblik Dominikèn li fèt. Se pa mwen menm ki envante sa. Depi se Ayisyen k ap viv nan peyi a tout konnen l. M panse ke si yo ta di bon, si ta gen yon eleksyon, yo mete wi ou non. Oubyen vrè ou fo. M panse vrè a t ap, monchè, li pa t ap gen yon fo. Paske se verite m ap pale la. Se pa manti m ap fè. Pouki n ap peye 2500 pèso pou paspò nou fè isit yo, Sendomeng yo? Poukisa? Ki lwa ki di sa? Èske se yon biznis e antre otorite ayisyen yo e otorite dominikèn yo, sa vle di lè yo fin ranmase kòb sa yo separe yo? Se sa m ta renmen konnen. Paske m pa ka al nan anbasad peyi m fè paspò m, lè fini pou m al peye dominiken 2500 pèso pou m dedwane paspò a. Ki derespektan sa? Alò, se ti bout videyo sa m te pote pou nou maten an. E tout moun ki tande l, m panse ke nou pa asepte l, nou pa renmen moun fè nou abi. E pibliye l, konprann, pataje l ak zanmi nou, jis pou nou fè l rive. M pa bezwen pou tout mond la non, pou tout Ayiti konnen nèt. Petèt otorite yo nou ta pran konsyans. Si yon jou yo ta vle negosye, al chita pou negosye, pou yo ta mete tèm sa a devan. Kòman otorite dominik yo fè ap touche Ayisyen 2500 pèso pou paspò ki fèt nan teritwa dominiken an? Donk si se yon bagay ki legal pou yo, pou yo eksplike l. Jis pou nou menm, pou nou menm nou ta konprann pou kisa yo touche 2500 pèso sa. Alò se la m ap kite nou e pa lontan m ap vin nan yon pwochen videyo kote m pral pale de sou toujou menm afè imigrasyon paske afè imigrasyon an se yon bagay yon moun si w pran pou pale e oubyen si w ta pran pou w ap ekri tou nan yon semèn ou te gen dwa ou t ap ekri yon ou ta pral ou t ap ekri yon istwa ki gen nenpòt 4000 500 1000 paj nan senp yon semèn pou sa k pase k ap pase paske se chak 2 3 minit ou wè imigrasyon vin nan yon lòt bagay ke ou pa t konn wè ou konprann si n ap pale de imigrasyon Monchè m pap baw manti, nou pap fin pale. Ou konprann? Paske bagay yo tris anpil pou nou menm Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Alò, m pa gen pwoblèm, se la m ap kite nou pou yon pwochen videyo ankò. Alò, m swete nou, moun ki potko abòne a chanèl la, pwofite fè sa. Epi moun ki te gentan abòne a chanèl la tou fè videyo a mache jis pou l ta rive nan zòrèy otorite ayisyen yo. Mwen se pou sa m lage videyo, pou yo ta rive kote, kote, pou yo ta rive nan zòrèy, pou yo rive nan palè nasyonal peyi nou. Ou konprann? Paske lè se pa man, lè se verite, lè w si de sa w ap di a, se pa manti w ap fè. Ou prè pou, pou, ou, ou asepte pou, pou sa w di a rive nenpòt kote. Ou konprann? Mwen se sa m bezwen, pou videyo m nan rive andedan palè nasyonal Dayiti. Pou nèg yo chita pale. Pou nèg yo di oh kòman pou pou nou fè paspò, kòman pou yo fè ayisyen ap peye 2500 pesos pou paspò, pou dedwane paspò ki fèt an Repiblik Dominikèn yo. Sa mwen m ta renmen konnen.